Olá, meus amigos. Bonjou, mezanmi. Que Deus abençoe. Se pou Bondye beni nou tout. Que o Espírito Pou le Sentespri Bondye, que é ki se a água dlo da vida ki bay lavi a, ki p ap janm fini an. Ele venha Pou l vini abrir o entendimento ouvè panse nou, nou tout, para que pou nou kapab possamos entender tande a sua santa vontade lapawòl Bondye nan lavi nou. Porque a vontade Poukisa volonte pa li é a melhor para você, miyò pou ou menm, pou mwen, para todos nós. Pou nou tout. A vontade dele. Volonte pa li. Quando Lè nou, ele faz a vontade lè l fè volonte pa li nan lavi pa mwen, eu me torno a pessoa mais feliz. Mwen tounen yon moun ki gen plis jwa nan lemonn. Pode ser Ou te mèt que haja gente tão feliz Ou te mèt wè moun ki gen jwa tankou mwen pa genyen. Pode ser que haja Li te mèt gente tão rica neste mundo, moun ki te rich nan lemonn, men e pa plis ke mwen. Por quê? Poukisa? Porque eu estou Mwen fazendo ap fè a vontade. volonte pa li. Se eu estou fazendo Volonte a Bondye. vontade M ap fè dele, volonte Bondye. Eu me sinto realizado. Mwen pa santi reyalize. Eu me sinto Mwen pa santi realizado. A pessoa reyalize. mais realizada do Mwen plis reyalize nan lemonn. Porque a vontade de Poukisa Deus volonte sempre Bondye é a chak melhor fwa para nós. e Ele é miyò pou pai. nou? Li se papa Ele nou. não é padrasto. Li se pa bòpè nou. Ele é pai. Li se papa nou. E o pai que é o Papa melhor ki para nós. bay miyò pou pitit li. Jesus falou isso. Jezi pale sa. Ele disse Li di para aquelas pessoas pou moun que estavam seguindo, ki t ap swiv li yo, se vós si vwa que sois maus ki mal sabeis konnen dar boas bon dádivas bon aos bagay vossos filhos, a vwa pitit li, quanto mais konbe plis o vosso Pai vwa Papa celestial selestial dará bay o Espírito Santo le Sentespri Bondye àqueles avèk sa que lhe o pedirem. li mande. Então, o Espírito Enben, Santo le Sentespri Bondye é algo assim, se yon bagay konsa, sabe, a gente ou não konnen, tem palavras nou pa gen para lapawòl exprimir pou nou a esplike grandeza dele, ak pouvwa pa e a li, importância e sa enpòtans e o que pa li, ele faz kisa li em fè nós. nan nou. Mas Jesus, Men Senyè Jezi Kris, quando encontrou lè l rankontre uma mulher que foi avèk yon fanm buscar ki t ale chache água lá no poço, dlo no poço de nan Jacó, sous dlo mulher Jakòb, samaritana. Fanm samaritèn. Jesus mostrou isso, Jezi montre l, falou isso em li palavras pale muito simples, yon pawòl chak muito fwa, simples. Chak fwa. Jesus disse, Jezi di li, pediu a ela água. Li di, Ela dlo. disse, como é que, Li di como konsa, pode? Kòman ou kapab? Você sendo judeu, pede Jide mande a mim, uma mulher, yon fanm água para beber. Dlo pou bwè. Porque os judeus não Poukisa falavam Jide pa pale com os samaritanos, avèk Samariten, especialmente o homem, espesyal avèk gason, se referia à mulher. Refere avèk fanm. Mas Jesus Men Senyè Jezi Kris disse para ela, di pou li, qualquer que beber nenpòt ki bwè desta água, dlo sa, referindo-se à refere água do dlo poço ki sòti nan sous la, lá de Jacó, la nan qualquer que beber Jakòb, desta nenpòt água ki bwè dlo sa, tornará a ter sede. Li l ap toujou gen swaf. Essa água, Dlo sa, a água dlo sa, que se referia do poço li t ap de refere Jacó, nan pòch, nan sous Jakòb. Significa, Sa vle di, simboliza, senbolize, tipifica li siyifye que o mundo oferece. Sa moun, lemonn O mundo ofri, oferece uma lemonn água ofri yon dlo para todos pou tout os seus seguidores, moun para ki swiv yo, todos os seus tout amantes. Amant yo. É o reino do mundo. Se wayòm nan lemonn. O reino do mundo Wayòm nan lemonn oferece ofri para o mundo, pou lemonn, para o seu reino, pou wayòm. O que tem no mundo. Kisa ki gen nan lemonn? Mas tudo que o mundo tem Tout sa para lemonn oferecer genyen pou ofri, é passageiro. E bagay pase. Tudo passa, né? Tout ap pase, ou konnen. Tudo acaba, tudo Tout ap fini, tout ap fini. Então a água, Enben dlo, a água dlo, que ela li menm, foi buscar lá no li t al chache nan sous la, nan sous Jakòb a. Jesus disse, esta Jezi di, água aí, dlo sa, quem beber dela vai kiyès ki bwè tornar a ter dlo sa, sede. Li ap gen swaf rapid. Mas aquele Men que beber sa ki da água dlo sa que eu lhe der, mwen ba li, a água que dlo eu lhe mwen der, ba li, referindo-se ao refere, Espírito Santo, se le Sentespri Bondye. Aquele que beber da Sa ki bwè água dlo que sa eu lhe der, mwen ba li, Jesus quem nos dá Senyè o Jezi Kris, Espírito Santo, viu? se le Sentespri Bondye. Pa panse non. Aquele que beber Sa da ki bwè água dlo que eu lhe der, mwen ba li, nunca p ap janm, terá sede. Li pa janm gen swaf ankò. Que é o que eu falei E sa mwen pale, Egzakteman. Lè yon moun batize ak Lesentespri Bondye, lè moun sa resevwa Lesentespri Bondye, enben, li retounen yon moun ki plis reyalize sou latè. Li pa gen anyen plis, pi bon, ki glon, rich, valè, ki pase Lesentespri Bondye. Se dlo Senyè Jezi Kris te ba nou. Sa ki bwè dlo mwen ba li, li p ap janm, li p ap gen swaf ankò. Li p ap janm gen swaf ankò. Se yon moun ki swaf. Ou pa gen ansyete, ou pa gen move, pa ka dòmi. Panse pa li, se san panse Bondye, se Lesentespri Bondye prale dirije l atravè volonte pa li. Li pral rete satisfè. Si l ale nan dezè a, li rete satisfè. Men la si l nan vil, li pral satisfè. Li pral rete satisfè. Nenpòt sikonstans, nenpòt sitiyasyon, paske Lesentespri Bondye ansanm avèk li. Enben, Senyè Jezi di, sa ki bwè dlo mwen ba li, refere, se Lesentespri Bondye, p ap janm gen swaf ankò. Poukisa? Paske dlo mwen ba li, li fè nan li menm yon sous dlo ki sòti lavi ki p ap janm fini an. Nou tande? Fanm sa di konsa, Senyè, ban mwen dlo sa, pou m pa ka, m ka gen plis swaf, m ka vini isi ankò, nan sous la ankò. A, fanm sa. Egzakteman. Li t ap panse nan dlo a zozo, moun ki bwè chak jou. Ou bwè dlo, kounye a, talè ou pral bwè ankò. Ou pale dlo ki te mouye kè mwen. Gade byen. Sa enteresan anpil. Dlo nou bwè satisfè nan moman sa. Men talè konsa, nou bezwen bwè ankò. Rapid, nou bezwen bwè ankò. Demen, nou bezwen bwè. Apre demen, jiska nou mouri. Jiska separe nan lemonn. Mwen pral kontinye bwè dlo sa. Li p ap janm satisfè pou mwen. Li satisfè pou mwen apèn nan moman lè mwen bwè. Pase moman sa, m pral bezwen bwè ankò. Men Jezi t ap pale. Sa se lemonn, wi. Lemonn se konsa. Ou menm, goumen pou reyalize panse w, pou genyen lavi w. Apre ou genyen nan lavi w. Ou bezwen genyen plis. Plis. E plis. Ou pa rete satisfè avèk pen nou bezwen chak jou a. Ou bezwen plis, plis. Poukisa? Dlo ou bwè, li pa satisfè w pou tout lavi w. Jezi di pwomès sa. Dlo, se Lesentespri Bondye, sa ki fè tout lavi nou, ki p ap janm fini an. E sa li di isi a, sa ki bwè dlo mwen menm mwen ba li, dlo sa fè nan li yon sous. Sa vle di, Lesentespri Bondye pral chak fwa jore nan ou menm. Jore nan ou menm. Se sa li ye. Ou menm, an egzanp, apèn an atiti, an egzanp ou gen yon vizyon pi gwo. Tout chak jou mwen isi a, ap pale nan lapawòl Bondye. Chak jou, mwen gen yon lapawòl nèf. Mwen gen yon mesaj nèf. Gen yon dlo fre, e pa vre? Poukisa? Lesentespri Bondye ba nou kondisyon sa. Lè li menm desann sou mwen, li fè mwen yon sous. E pa sèlman avèk mwen, avèk tout ki resevwa li. Nou tande, mezanmi mwen yo? Tout chak jou. Chak jou. Nou viv pwoblèm. Nou pase sitiyasyon difisil. Anfen, ou konnen lavi nou viv nan lemonn ki jan mal. Enben, nou kontre pwoblèm. Chak fwa, n ap pase yon sitiyasyon difisil. Poutèt sa, lè yo gen Lesentespri Bondye, Não tem problema pa gen pwoblèm que possa ki kapab nos afogar. Ou plonje nou. Não tem água Pa gen dlo nan lemonn ki kapab fè nou plonje. Nou pa mouri toufe avèk dlo nan lemonn. Nou p ap janm plis. Se okontrè, lè gen plis pwoblèm vini, men plis eksperyans nou pral genyen. Nou pral madolese nan lafwa. Enben, fè anpil atansyon silvouplè. Si egziste yon bagay egzakteman ki gwo, ki rich nan lemonn, se Lesentespri Bondye. Se dlo ki bay lavi a, ki p ap janm fini an. Jezi di sa. Sa ki bwè dlo mwen ba li, dlo sa ap fè nan li menm yon sous. Si w bwè Lesentespri Bondye, Lesentespri Bondye fè ou menm yon sous. Atravè ou menm, li pral ba w dlo lòt moun, lòt moun bwè, yo pral se yon sous tou. Se konsa, li pral leve, li pral miltipliye. Pèp Bondye, pitit Bondye. Sa ki, egzakteman, yon sous Bondye nan lemonn. Yon fon nan dlo ki bay lavi a. E sa Bondye vle. E sa Bondye vle. E poutèt sa, apati minwi jodi a, jodi a, 0 lè, demen, minwi, jounen aswè, woj, nou pral kòmanse jèn Danyèl. Nou pral fè jèn pou ou menm. Nou prale antre nan jèn pou nou ini lafwa nou avèk pa ou la. Chache Lesentespri Bondye pou ou menm. Enben, Bondye wè ap tande sa. L ap wè nou. Nou deja yon sous. Nou vle reyini avèk moun ki pa yon sous jiska mentnan, ki pou vini reyini ansanm avèk nou, ansanm, chache tout deja son sous. Tout, chak jou, n ap pale sou Lesentespri Bondye. Pou menm, ou kapab bwè dlo sa. Kounye a la, yon bagay enpòtan ou menm pou konnen. Non, sa e pa posib. Nou pa posib. Moun sa chache dlo nan lemonn, lemonn ofri li, nan menm tan, chache dlo Bondye ofri l, nan wayòm Bondye ofri l. Oswa ou chache dlo nan wayòm Bondye, oswa ou menm ou kontinye bwè dlo nan wayòm nan lemonn. Pou ou menm pou bwè dlo nan wayòm Bondye, ou bezwen vire do w pou dlo nan wayòm nan lemonn. Nou tande? Poukisa pa konpatibilite antre wayòm nan lemonn ou nan wayòm Bondye? Dlo Jezi pwomèt nou pou l fè nou tounen yon sous, se dlo wayòm Bondye. Men dlo ki pase swaf nou pou yon tan, se dlo nan wayòm nan lemonn, ki se bagay nan lemonn ofri. Vwayaje, pran plezi, rad, alyans, lajan, plezi, klik, pran plezi nan entènèt, pran plezi, tout sa yo pase, tout dlo pase. Men, dlo Jezi te ba nou, se Lesentespri Bondye, fè nou tounen yon sous. Men, nou tounen yon sous dlo sa a. Nou kite pou nou tounen yon sous dlo ki bay lavi a. E sa Jezi vle fè nan ou menm, mezanmi mwen yo. Ou chonje, lè Bondye pwomèt avèk li menm, Abraram, kite tè ou, sòti nan tè ou, nan fanmi ou, nan kay papa ou, al nan tè m ap montre w la. Nan ou menm, mwen fè yon nasyon, fè ou menm yon benediksyon. Bondye fè Abraram tounen yon benediksyon. Li bwè dlo sa. Yon lòt lapawòl. Li menm, dlo li pral bwè, li pral vizyon pou letan, pou letènite. Nan vil selestyal. Nou pale sa nan semèn sa. E sa Bondye vle pou ou menm, mezanmi mwen yo. Li pa vle ba ou yon dlo ki pa ka pase swaf ou pou yon tan. Non. Li vle ba ou yon dlo ki fè ou menm yon sous. Ou se pwòp yon sous. Ou pral bay dlo. Li pral gen plis. Sa gwo anpil. E poutèt sa, m abitye di, nou ka sòti byen. Nou se yon sous. Lè moun sa bwè Lesentespri Bondye, li retounen yon sous lavi. Lavi ki pa janm fini an, e pa lavi apèn pou 100 ane, 160 ane. Non! Lavi ki pa janm fini an. M ap repete tèks la. Sa ki bwè dlo mwen ba li, li p ap janm swaf ankò. Poukisa dlo ki ba li fè li yon sous dlo ki sòti lavi ki p ap janm fini an? Enben, sa gwo anpil. Wi o non? Pale laverite. Men sèl ou menm ki ka goute l. Pou ou menm ka goute l, ou bezwen chache l, ou bezwen vire do pou lemonn, wayòm nan lemonn, pou antre nan wayòm Bondye. E sa Jezi moutre, chache premye wayòm Bondye avèk jistis ou yo, mache nan jistis ou, tout rès lòt yo pral mache byen. Enben, nou pa okipe a chèch, manke dlo poukisa? Paske nou se sous. Kiyès? Sele avèk Lesentespri Bondye. Enben, ou menm ki chache Lesentespri Bondye nan nwit, yon egzanp, nan Brezil, 3 zè, 3 zè 12, Dewote nan lapriyè, 3 zè nan maten, lekti, ou menm k ap chache, ou gen konfyans, ou pral resevwa l. M gen konfyans, ou deja resevwa l. Si ou deja pa resevwa l. Enben, antre nan jejun jenyèl, se jèn, e pa jèn manje, bwè, yon jèn enfòmasyon. Van nou plen tèt nou 21 jou ak kisa wayòm Bondye ofri nou avèk dlo ki bay lavi a. An nou panse nou, okipe panse nou avèk panse Bondye. Imajine, lè ou menm panse menm jan Bondye panse, ou mèt kapab imajine kisa ou transfòme pwòp sous yon benediksyon. E poutèt sa, Bondye pale. Sa bon anpil. Li di konsa, gade byen. Li di, poukisa konsa desann lapli, ni nwaj ki sòti nan syèl la, pou l ale tounen, règ latè, fè, dirije, blote, bay grenn pou moun ki plante, pen pou nou manje. Se konsa, se la, e konsa se lapawòl mwen ki sòti nan bouch mwen. Li pa kapab retounen pou mwen vid. Anvan, li fè kisa mwen pote, ki pote pa volonte pou pwospere nan sa mwen voye a. Enben, lè moun sa bwè dlo nan sous sa, nan sous Bondye, li retounen yon pwòp yon fon, sous. Jezi se sous. Li vle wè ou menm tounen yon fon, pou tounen yon benediksyon. Pafwa, pou ou menm, se moun ki pou chache, ap mande, Bênçãos. Benediksyon. Pastè, evèk, priye pou mwen, priye pou mwen. Já pensou você ser Ou deja panse ou se moun ki beni moun? Se sa Bondye vle. Li vle ou menm se yon pwòp benediksyon. Ou kapab pe benediksyon. Ou bezwen bwè dlo Jezi bay, se Lesentespri Bondye. An nou goumen pou sa. An nou ini lafwa nou. Chak jou, n ap pale sou pou Lesentespri Bondye. Pou nou kapab, ou menm, despète lafwa ou, kanse sa Bondye vle a. Bondye beni nou, jiska vini si Dye vle, nan non Senyè Jezi Kris. Amèn.